Mwen di nou aprann vann sou Mercado Libre. Pwodwi sa n ap gade nan men m la, se pa yon pwodwi mwen gen lakay mwen. Sa se nan Walmart la m ye, mwen vin chache pwodwi sa pou m ka voye l ale bay kliyan ki achte sou platfòm Mercado Libre mwen vann nan. Ok, pwodwi sa se yon pwodwi mwen te vini avan yè nan Walmart la, mwen te fè foto pwodwi an, m pa menm konn kisa l ye, m pa menm konn poukisa l bon. Mwen jis wè l, epi m di kèt, jan m wè gen moun k ap achte l la, m panse pwodwi sa li ka vann sou Mercado Libre. Mwen jis fè foto pwodwi an, epi m poste l sou Mercado Libre. Jodi an la mwen vann pwodwi an, nan minit m ap pale ansanm avè w la la, mwen vin dèyè pwodwi an, mwen vin peye l pou mwen ka voye l ale bay kliyan ki achte pwodwi an. Pwodwi sa n ap gade nan men m nan la, li vann 250 peso. Ok, mwen mete l sou Mercado Libre pou 625 peso. Nan moman la, m pral peye 250 peso a. M ap moutre nou videyo kote mwen pral peye an, avèk lè m pral voye l ale nan ajans Mercado Libre a. Ok, vann sou Mercado Libre se pa yon bagay ki twò difisil pase sa. Mwen la, mwen la pou m gide w, m ap ede w depi 0 jiska 100. Pou ka aprann kòman pou vann nòmal, m ap ede w mete pwodwi, m ap ede w mete deskripsyon, m ap ede w chache pwodwi, e m ap moutre w kèk pwodwi nan moman mwa desanm nan la ki ka vann.